An nou konnen m sonje la. Yeah. M sonje yon lè, pandan m poze m sou Dèlma konsa. Men gen 4 nèg ki bò kote m, nèg yo djanm, jan nèg yo djanm, m pa janm ka konprann yo. Epi, lapolis debake sou nou, baw! Tou le 4 nèg yo tounen chen, sèl mwen ki tounen chat. Men non, gad on sezisman! Yo boule m. Kyèt man. Oh. Sa move. Tonnè boule m. Yo! Òtrefwa m ap mache menn. Misye pral kraze peyi a. Kyèt. Epi pandan m ap mache menn, sa w konnen m pral vin kwaze ansanm ak 2 chèf menn. Pandan m kwaze ak 2 chèf yo, se mwen yo bay pwent zam yo, sa vle di yo pran m, yo konsidere m kòm chèf tou wi baz. Kwè pa frape w frape m la. Bagay serye m ba w la wi menn. Menm imigrasyon yo te vin, yo vin pran kalite moun yo rete yo sezi baz. Kijan? Bagay la move. Oh. Mesye. Nou pa konnen. Avan yè m ap pase lòt bò a. Gade m gade. M wè on nèg. M wè on nèg k ap bat on chen. Lè m gade m wè l tounen, m wè l tounen on chen menm jan kon li. Bò isit m pè nèg. Kyèt menn! M konn chen lontan, ebyen loup nou bay manti, m pa kwè sa non, kòman on moun fè tounen on chen? Ou kwè sa verite baz? Depre m di w monchè. Bon, pou nou misye, sa misye di a l ka vre, paske m sonje on lè, m ap goumen a on nèg, goumen kout pwen, kout pwen, kout pwen, misye rale on manchèt, tcha, li fè on kout manchèt, men m tonbe, pap, pap, m pran men m kole l ankò, epi m kontinye goumen. Vòlò e! E vòlò e! Kyèt! Sa son gwo pawòl ou bay la. Yo baz, m reve, m kouche m ap dòmi ansanm a madanm mwen menn. Pandan m ap dòmi baz, mwen ansanm avè rive nan bay fè sèks. Lè m gade menn, koko gen an se mwen menm ki vin genyen kounye a wi baz. Anyen kaka pa gen pou l fè, anyen tenten pa gen pou l fè wi. Oh! M rete m sezi baz. M pa t janm panse yon bagay konsa t ap fèt. Ou di m la. Talè. M pa sou mesye. Ou pa sou misye? M pa sou non mesye. Misye genlè sou men. Mesye, yon ti blag n ap fè mesye, ti sòt sa n ap bwè la pou n sou ladan l lan mesye. M pa sou non mesye. M sonje yon lè pandan n ap di sa. Gon dam ki nan yon machin. Machin nan ap kouri a vitès wouuuuu. Machin nan frape yon lòt baw!